Epi, men kòman ou pral abòne. Wè, ou pral make kote ki make la. Epi w ap fè sa. W ap teke la dwèt ou, tik, menm jan w nan like la, w ap teke la dwèt ou, tik, menm jan w wè ti komik lan fè a. W ap prale nan pataje a, w ap fè tik, menm jan w wè ti komik lan fè a. Pou abòne. Mèsi. Granmoun nan pati depi maten, pa kite anyen pou mwen. M pa konn kilè Kololo ap vini. Men kouche la sou mwen, m granmoun, m santi m pa kapab avèk granmoun sa ankò. M grangou, grangou m la mezanmi. Wouyy, m pa kapab granmoun sa ankò non, li pati. Ayayay. Nan jwe bòlèt. Oh, madan Po. Wi. A pa kouche w kouche? Wi, kouche m kouche, wi, Po. Kòman kouche w kouche la? Granm maten sa la ou leve w kouche la? M grangou, Po. Ou grangou, pa gen moun ki pa grangou. M sot anba a la, wi, kot madanm soti la dèyè kòb la la, m pa jwenn li la non. Ou pa jwenn kòb la ankò? Non, m pa jwenn li non. Grangou tchwe m jodi. Ayayay, enben bon, n ap, n ap. Wouyy, Pololo, m pa. Anba m ta oblije desann la, m pa jwenn la non. Mezanmi, manyòk ankò. Wi, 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 senti a, wi, senti a pa bon menm. Ban m fon ti kouche la. Ki pral la, Pololo? Ban m fon ti kouche. Bon, ta ka dèyè kòb m nan kouche. Ah, ban m fon ti kouche non, madanm. Ban m kouche. Hey, my brother! A gen jèn! A gen la patwon! Ah, men solo, papa. Ou pa janm wè men, kijan sa ye menm? Ah, mwen la, mwen poze, mwen ye konsa menm. Kraze fanm yo. Gwo nèg, ou anfòm, ou menm, kijan sa ye menm, di m sa k cho non. Ou konnen nèg solo, nèg la. Kijan nan lari a anfòm menm. Poze, trankil. Sa fè m plezi dèske m kwaze avè w, nou p ap ka pale yon lòt fwa ankò menm. Men pa gen pwoblèm non. Yeah. Men my brother, man. Pa gen pwoblèm non, yeah. Ok. Wi, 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 Cynthia, mezanmi, m kòmanse granmoun, wi. Kòmanse granmoun. Wi. Kòman m pa kole a? E pa madanm an ou ye? Ou pa gen, ou pa pote anyen, ou pa di ou pa kole. Kòman m fè pa kole a? Ranje, ranje. E sa w genyen la madanm pou ou? Ou. Ou vini ou pa pote anyen? Kòman m fè? Men moun depi yo, grangou nan kò m, men ti medam yo, yo poko manje. Men ki grangou a? Ranje, ou pa janm pa grate. An men si li pa t ap grate mwen. Oh. E si li pa t ap grate mwen? Ranje kò m. Kòman ranje kò m? Gade, gade. Sa e sa w fè konsa madanm pou ou? Poko ou menm. Toujou nou bezwen fanm. Kòman m pa bezwen fanm la? E pa madanm an ou ye? Granmoun ou ye, se granmoun nou ye kounye a nou pa nan fanm ak gason ankò. An men poukisa m ap redi bwè jouk li jou a? Fanm ou bezwen. Alò kounya w ap fè moun timoun tande madanm. An men kite m al reponn Bololo. Kite m. Gadon madanm mezanmi. An men lè nou gen vis kabann konsa, se sa k fè yo ka ban nou lajan wi lè nou gen vis kabann konsa. Bon pa. Pitit, papi m soti nan lari a, lè li vini, li mande kot manje manmi m fè. Tandiske li pa t kite kòb non, osi yo pa bouyi djouk. Mande m kiyès k ap manje djouk chak jou sa. E lè l vini, lè manmi m di nou grangou, 100 goud wi l lonje l. Sa manmi m bay ak 100 goud la? Mande m non, anpil jwè 500 goud bòlèt. Granmoun sa sèlman bòlèt li lage la. Anpil pa wont l ap fè pitit ankò non, 100 goud pi l bay li fè manje. Manmi m pi mal, li deja granmoun bwè ti djo ti pitit la. Anben e sa m di manmi m wi. E anpi tou, ban m ba w zen non. Kounya, lè papi m pa konn ak kiyès moun ye menm sa konsa. Ah! Mwen yon ti mesye pitit. Kounya papi m ap pale ansanm avè l. Mesye a tèlman vide kòb sou papi m. Li ban mwen, li ba lòt ti sista. Di m non. Kijan l rele? On sèten de Wilbert m tande pitit. M te rankontre ak mesye sa. E vre? Lè m ap sot lekòl la. An m pa t gentan di m sa. Epi l ap pale, se mwen menm li renmen, se bòs li ye. M poze kesyon, bòs kisa? O bòs fè kay, bagay. Dèske jan l pale avè m nan, o si m pa dakò renmen avè l, o jan l vle la, l ap fè yo pran m konsa. M gentan sispèk yon bagay. Papi m, ou konn kote w wè papi m ye la, se yon granmoun ki visye l ye, l ap dakò ak misye. An men e sa menm, mwen gentan di konsa, o, ou pa wè l gen kòb. Li gon pakèt kòb nan men l. E pa ti bous kòb mwen mesye sa pa rale vre non. Papi renmen lajan twòp la pral jwe nan tèt nou pa tande li te gentan di o moun li vle pou mwen li. An men e sa l di m, m avè l nou fè gwo diskisyon nan lari a wi, o moun li vle a e li pou m mande si se nan men lontan nou ye la. Ak manmi m ap wè pale. Mwen menm mwen pa nan bagay sa papa. Gade li di m ba manmi m kòb la m pa ba li menm se kòb la pou m achte frechè. M pa ba manmi yon goud, m pa di manmi m sa menm, m pa di l yon goud. L ap di m konsa kòb. kòb yo ba l la, m di bon, m mete l nan pòch pou li, pou l pa pèdi. O ba l ladan pou l al jwe bòlèt. M pa gade menm. Ni m pa ba li anyen ladan. Lè papi pran kòb li se bòlèt li jwe avè l, epi pèdi, vini vin ba manman 100 100 goud pou l fè manje. Lè manman ap fè diskisyon m avè l. Wè djouk li yo, lè l bouyi a l vin jwenn yo sou tab. Lè manman ap fè diskisyon avè l, m di manmi pa pale pou vwazinaj pa tande. Papi m ap lonje 100 goud pou l fè manje ban nou. M di e ti pitit sa. Li di ti pitit la ap manje nan manje nou fè a tou. Pou sista manje nan djouk nou Nan djouk la. Oh oh, pou n al chache djouk. M mande kiyès k ap al chache djouk sa nan raje sa. Enben papi a manje djouk li a. Pa okipe l non. Mwen dayè mwen, m pa di l fè, m pa di l fè nou. Dayè l ap redi pou l ban nou sa nou bezwen. Mwen pa okipe mwen sa m pote bay la se li li. Mwen menm ki afè chwazi moun pou moun sa. Mwen m pa nan bagay sa. Sa m vle a li m ap pran. Li pi fò. Gen lajan ou bezwen fanm. Men lanmèd pou ou non madanm. Ou gen jiska bay konsa la. E defo sa nou gen jiska. Granmoun sa pa gen kòb li bezwen fanm. Gade yon granmoun mesye. Se sa wi. M kòmanse granmoun, granmoun nan m gen gwo pitit nan m gran. Se sa. Nan mennaj kounye a pou yo gen mennaj kounye a. E kote medam yo? Medam yo dèyè nan lasal la. Kite. Anben, bon, bon, pa yon ti koze ansanm avè w non. E kounye a la, e kòman n ap fè la, e paske lòt jou pase la, m wè yon ti jennonm la, ti jennonm la gen, li gen kòb anpil madanm. Se vre. Lè m di w gen kòb la, e pa de kòb. Li gen? Wi, e pa de kòb e man. Kounye a li te ban m yon 300 dola. Pandan m soti nan lari a, m kontre ak yon ti mesye, m tande li rele Black. K ap koze ansanm avè m. Pitit, nimewo telefòn gentan tonbe. Sa Nimewo telefòn gentan tonbe, pitit. Kounye a, m te, oh, lòt jou m te gen randevou ansanm avè l pou m te rankontre ansanm avè l. M pa konn sa k pase, m t ap rele l, m pa t jwenn li, m pa t konn wè l pa t konekte. M pa konnen. Jodi a m ka pran lari a la, m pa konn si m ap kwaze avè l non. Si w te kwaze avè l pitit nou t ap tou fè konesans. Mezanmi, ou konnen depi granmoun yo la gen de bagay nou pa ka pale pitit. W ap di sa la tou. Otan m ap sot lekòl la, m pa di w sa. M kwaze avè yon ti patnè ki rele Roro. Kounye a pitit, lè m wè l, m ap vini, li kanpe m. Epi mwen, m voye je gade dèyè pou m wè si se moun kanpe. M gade l ap di m se pita pè a. Pè Zoto? Wi. Kounye a la li mande m, l ap pale, koze lakay li mande m nimewo telefòn. Men m pa bay li, m ap fè ti kredi, m pa renmen. M konnen w rizèz, m konnen w. M pa renmen, m pa renmen. Men m ap fè ti kòmsi, men m gon je sou li. Lè l fin vire, m kanpe, m ap mache, m ap pale sèl de ti patnè an, sista, m krezi wi. Apa w pa t bay nimewo telefòn nan? E sista, apa w di m se pitit pè Zoto? Ou panse papi pral dakò bagay sa? Papi pa dakò nan li. Menm si papi pa dakò, se li m renmen. Nèg la fre, li bo gason. Se sa papi, papi k ap fè chwa pou mwen? M pa di l pa, m pa di papi p ap fè chwa pou ou non, men fòk li gen lajan, fòk èske li gen lajan? Gade, bon m di w, papi pa, yon sèl, lè papi te ansanm ak manmi, èske papi te jwenn manmi m te jwenn papi m gran nèg? Li te jwenn li te gen lajan? M konprann men pitit pè Zoto, m pa konn papi m ap dakò menm. De moun ki met tèt ansanm ki kreye yon fwaye. Ok, ok. E mwen, lè m rankontre ak nonm nan, li fè, m fè espre, m lage valiz mwen atè, plop. Li bese, li pran valiz la ban mwen. Mwen e sa m t ap chache. Konsa yo ye wi, nan kòmansman yo mete yo mete dousman wi. Yo bese pran valiz la ban mwen. Li bese pran valiz la ban mwen. E poutan espre m fè, m jete, m lage valiz la atè a. Ou konnen, ou konnen kisa. Ou te gentan wè ti mesye a. Ou wè l ap vini, ou gentan gen je sou li, sa pa lage valiz la atè pa mwen ba ou. Mèsi. Anben o, èske m te kanpe l? E pa li k kanpe paske m te kanpe wap di konsa oh m te gentan. Pitit manmi pou te ye. Pitit, ou pap soti deyò a jodi a? Mwen, m gen pou m pran lari a, fè m wè patnè a jodi a. Gentan gentan sou li la. Ah, pitit. Ou menm? Ah, ou ta fè si pitit ou pat sou li. Non, pa konsa non sista. Lè w yon moun ou pa kouri bloup dakò moun nan bay pran nou twò fasil sista. Anben erè w fè epi te pran nimewo telefòn li. Ou pap mache ak telefòn. Ou kite telefòn pou lakay. Ou konnen papi kijan papi ye? Depi w sot ak telefòn li konnen se moun w ap mache bay nimewo telefòn. Li pa janm pa sou telefòn. Mwen menm lè m sot ak telefòn nan m mete l anndan valiz li pa wè. E jis lè m rive nan lari a m mete l deyò. Manmi li wè menm tchwe m rache m banm manmi. Anben ok m pral kòm m pral chanje m la m ka sòti nan lari a papa. Bon, m te bije al nèg adje ansanm avèk li. Li ba w 300 dola kounye a w vin di m sa a? Bon, anben m te bije al nèg adje la, malgre sa m pèdi. E kote? Ou pèdi 300 dola? Ranje kò w. Bon, e si m tonbe la, madam? Anpi kounya w vin di m sa, ou pran 300 dola w nan gare kounya w vin di m sa. Mwen se 300 dola li nan pòch la wi, gade yon koze. Antouka, li pa nan pòch ou, Pololo? Fò di leve non, n ap pati a pou nou wè kote. E m al desann anba. Se pa pou timoun yo pa pati non. An nou desann, an desann. Gen madanm an mwen, an nou desann. Men kanmenm, gade, men mwen. An nou desann, an nou desann. Men sa k sou mwen. Men sa k sou mwen. M pa menm gen rad mèt. Lalin nan moute la, fò m vin kòm m vin ti plan mayi la. Anpi ou sal kabann nan wi, Pololo. An nou wè non. Ou sal kabann. An nou wè madanm. Kòm pou di w, pou timoun yo m fè sa, m pa fè sa pou ou non, pou timoun yo. Pou timoun yo. Oh, se pa Daïlisa? Se mwen. Daïlisa? Se mwen. Oh, bonswa. Salut. M anfòm, e ou menm? Trè byen, trè byen. Depi lè m te rankontre w la, mwen m pa janm rankontre w ankò menm. Ah, m pa soti nan lari a souvan kon m te fè a. Yon lè konsa pou m te rankontre. Konn paran an bay pwoblèm. Apre sa, aktivite yo. M anfòm, m pa pi mal, e ou menm? M kontan wè w wi. E ou menm tou? Mwen byen anfòm, m byen bèl. Mèsi. E lekòl ou? Lekòl la la gras Bondye, e ou menm? Anfòm. Mwen sa kòman fanmi an ye, nou pa anfòm? Non, nou byen, pa pi byen. Sista byen konnen n pa gen frè. Tèt chaje. Poukisa ou pa fè frè? Bondye k ba li, e pa li k pa fè. Apre sa, E mennaj ou? W ap fè gwo fanm? Kot gwo fanm nan? E mennaj ou? Bon, menm yon ti dam m te antretyen ansanm avè l, m pa t janm fyè de ti dam lan, men ban m eseye fè yon rele jodi a pou m wè kisa manzè ap di m, pase m swaf manzè anpil menm. Telefòn nan ap sone la. Alo? Wi, alo Wele, bonswa. Bonswa. Di m non sa ka fèt, kijan sa ye ou ba anfòm ou menm? Se kiyès silvouplè? Ou fè nou te rankontre m ap eseye rele w men m pa ka jwenn ou jodi a m pa konn ki jou ki fè m plezi anpil m eseye rele w la m wè ou pran telefòn nan di m non sa ka fèt kijan sa ye tout bagay anfòm pou ou? Oh, m panse w bliye m wi. Oh, ou fè m sezi. Men. Waw! Ou anfòm? Kijan sa ye pou ou? Èske w trankil menm? Sof ke m te ba w nimewo telefòn mwen, m wè m pa janm tande w, m panse se bliye w bliye m. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Èske sa pa fè w plezi pou n ta eseye fè yon ti rankont menm kote a? Se vre, ki kote w ye la? Ah, menm kote nou te rankontre an? Ah, byen ok, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, m ap ba w tan. Di m nan ki kote n ap rankontre, menm kote an? Ah, byen ok, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou. An byen dakò, pa gen pwoblèm. Amen. E wi. Ebyen pa gen pwoblèm men m ap tann ou men m ap vini m pa konn a konbyen minit ou ka rive sou mwen ankò men ok m ap tann ou m ta swete ke lè m bò kote ou pa ban m move jan ni ban m gade m mal men ou konprann men men pa gen pwoblèm cheri m ap tann ou men. Byen dakò pa gen pwoblèm. Nou menm wi, nou janm gen, menm si nou plen de zòrèy nou, nou di pa gen. E sa, m byen kontan. Ah, m ko wè l. Mennaj ou. Sous-entendu. Ah men si w di sous-entendu, ou ka tou pre m la, fè m oblije deplase pou mennaj ou la vin bat. Non, pa fè sa. Oh, non. Si li vin jwenn mwen la, li ka vin tire kout sou mwen, li ka panse yon lòt bagay. M di li la sous-entendu, ou pa konprann? Non, m pa kreyòl. Men m di li la sous-entendu, konnen di, li devan m nan la. Devan w? Kiyès ki devan w nan la? Wè, kiyès ki devan la? Mwen menm mwen se yon fi ke fanm wi. Mennaj ou? Ou te ka di sa. Ou te ka di sa, men w pa di sa. Èske w te rekonèt mwen deja? Non, m pa t bezwen rekonèt ou deja. Depi lè m te wè w premye fwa. Ou yon moun ou wè yon sèl fwa, ou pa dyaloge avè l pou konnen se mennaj ou. Mwen te wè w yon sèl fwa, sa ka rive. E poutan m pa wè l. Ou pa wè l? Men m sonje. Pa bliye sa papa di. Ou gen kran. M prè pou m bay vi m pou yon moun. Ou pa konn kiyès ki Pololo a? Mwen depi lè m te rankontre premye fwa, te vrèman nan lespri m. E wè pou m di w, ou di m si m pa kwè kiyès ki Pololo a, wè m bon. Antouka, m pa nan pase bout pa bra, m pa nan, m pa nan. Franchman, Bondye letènèl, petèt m ap ekri ti dam nan la m poko ka janm jwenn li. Oh, fò m fon ti mache pi devan m wè si m ka jwenn manzè la. M tèlman renmen ti fi sa, m pa wè sa m ta fè ankò menm. Waw! Oh Bondye letènèl, ban m fi a non, Bondye letènèl, Senyè. Bonswa, kòman w ye? Sa k ap fèt cheri? M anfòm e ou menm? Anfòm menm. Bon, m panse w bliye nimewo telefòn nan wi. Cheri, m pa bliye nimewo telefòn nan, m t ap pale avè w kounye a la menm. Non, sof ke lè w rele m nan m trè etone paske sof ke m konn ap rele w mwen pa ka jwenn ou. Non men, gras a Dye jodi a nou jwenn nou, nou pale sa fè m plezi dèske nou t ap pale, nou rankontre. Bon, e di m non sa k ap fèt? Mwen la, m anfòm e ou menm? Kijan sa ye pou ou? Ah, ou konnen mwen la m poze, ou sa w regle? M trankil, m ap panse ansanm avè w, repons ou sèlman. Oh, e pa vre? Yon moun k ap panse avèk yon moun, m kwè l ap toujou gen tan pou li, epitou l ap toujou rele l nan telefòn. M di w m trè etone lè w rele m nan la. Monchè, se pa tan k pa pou ou konn kijan lavi a ye, ou konn wè pwoblèm telefòn nan ye, gen de pafwa m gen dwa okipe, ou menm tou gen dwa okipe, men jou Bondye ban nou chans pou nou kwaze, nou rele ansanm, nou rele w la. Nou kwaze, sa fè plezi anpil. Non, sof ke ou pa kenbe mo non, paske ou te di m, te di konsa ou ka rele m a 10 è, ou te di m sa pa gen, wè, ou pa gen tan sa. Ekout, m gen dwa rele w, ou gen dwa disponib a 10 è, mwen menm m gen dwa pa disponib a 10 è a. Non, e pa sa w te di m, e pa sa w te di m lè nou te rankontre a. Ok, ann bliye tout sa k pase, malgre nou te gentan pale sa, ann jete sa, ann pale de bagay ki okontrè. Di m non, apre sa, ou ka ban m nimewo a? M pa gentan ba li, telefòn mwen toujou nan men papi. Se papi ki pa gen telefòn? Non. Tèt chaje. Lè m gen ti tan, gen de lè se papi k ban nou yon ti lib. Depi di nou p ap sòti, nou p ap sòti, se a lekòl nou ale. Pase jodi dimanch lan la, papi di nou ka pran lari, nou ka fè ti mache. Mwen avè sista t ansanm, li fè isi, mwen m fè isi. E sa fè nou vin arive nou kwaze. Men sista la pale m de yon ti bwa, epi m pa menm si yo pa nan zòn nan. Sa fè m plezi anpil pou m ta gen w nan vi m. E sa sa byen fè m plezi pou m ta gen yon moun tankou w bò kote m, pou m pa panse a okenn lòt fi nan lavi ankò. Ou serye? Cheri, m pa ba w manti. Siksè. Woy, m pa fin kwè nan sa w di a non. Poukisa w pa kwè? Non, pou mwen menm m pa fin kwè m pou sa w di a. Non cheri, ekout. Pa janm kwè nan sa yon lòt fè tout moun ka fè. Tout moun sanble nou pa menm. Poukisa epi sa w gentan di? Bon, se pito ou ka panse a yon lòt moun, ou ka panse m ka pran, m ka ba w nan menm kou a tou cheri, pa panse sa menm. Non, m pa jis panse ke e jis ke sa non, paske m konn mès gason. Paske tout gason gen menm yon sèl pawòl. E sa fè m di mès gason an, m sot di w sa, tout moun sanble tout moun pa menm. Pa panse si yon lòt fè yon bagay mwen ka fè tou. Konsa lavi a ye cheri. E vre. Anben, sof ke mwen di w m pa, e pa kwè m pa kwè, m pa fin kwè w, e sa m di w. Ou pa fin kwè m? Nan sa w di a. Men kisa k demoutre w pa fin kwè m? Èske se tanperaman mwen, tanperaman w ke daprè de kisa m ap di w? Ou konn sa fè m pa fin kwè w? Paske w gentan ban m yon bout manti. Paske lè w te ban m nimewo telefòn nan, w te di m, o kan w rive wi m ap rele w. Gade, pou mwen menm mwen eseye rele w mwen pa ka jwenn ou. Sof ke m pa konn si jodi a e te lide w ki panse de mwen menm ki fè ou oblije rele m. M pa di w lè w rele m nan m trè etone de sa. Gen de lè m wè, m tèlman, gen de lè m tèlman m rete lakay la, m tèlman anvi wè w. M pran lari an, de fèt ke wout ou konn pase yo, m ap pase nan yo detanzantan pou m wè si m te ka wè w pase. M pa janm ka wè w pase. Anben, m ap ba w nimewo telefòn nan, men se mwen pou fòs lè pou rele. Si w wè m pa ekri w, pa ekri. Kote telefòn nan mwen la. Dayè sa. Sonje m di w, pa ekri m, pa ekri. Non, m ap konprann. M pa konn kote w ta prale. Ya, dèske ou gen nimewo telefòn mwen, n a pale. Ebyen ou menm tou, m kontan sa, wi. Pa gen pwoblèm non. Bye. Bye bye chérie. Mesye, m t ap panse de sa m t ap panse. Wè Bondye, Bondye se Bondye k premye, apre Bondye pa gen ankò. Ou wè kote nou vin kraze jodi a? Kwazman sa se yon kwazman nou rankontre. Sa vle di se yon kwazman byen detèmine? Oh, fò di se yon bagay ou te konnen. Men m ta wè fè erè nan pawòl la ou di m sa. Ou fè m sezi, papa. Di m non cheri bon. Menm si n ap bay bèl ti blag, blag la pa twò enterese m jan w panse a. Di m non kilè mwen avè w ap gen yon ti chans menm pou mwen avè w pou len bò kote lòt. M poko ka fin di w anyen non, m ap reflechi de sa. Ou si? Wi. E pandan w fin reflechi sou sa, èske ou kwè apre yon lòt jou nou kwaze ankò m ap ka jwenn yon repons ki fè m plezi, ki fè m, ki pou pa mete m nan tristès anyen, ki fè m panse byen de ou menm? Sof ke m poko ka di w wi non, paske m di w m apral panse. Se sa m di w mwen menm. Dèfini tou, papi m tèlman jalou, si l ta jwenn mwen kanpe nan lari ap pale ansanm avè w, hey, lè m rive pitit, m pa konn kòman m ap fè avèk mesye sa, avèk ti granmoun sa, men tèlman l jalou. Ban m di w cheri, paran w gen dwa jalou. Ban m di w, e menm nimewo telefòn ou m pran, m mete sou telefòn mwen, se an kachèt pa dèyè m mete l. Pase papi m tout jounen l ap fouye telefòn nou, pase li pa vle nou pale avèk kenenpòt moun bagay sa yo. Pase se yon granmoun li redi anpil pou nou, li pa vle pou nou tonbe nan kenenpòt tou. Ou konprann sa m di w la? Sa fè m plezi dèske w di papa w jalou. Mwen menm, m ka rive nan yon laj pou m granmoun, m jalou tou. Men èske. Oh! Ti nèg sa byen kanpe, byen abiye, fre, li enpòtan. Menm si papi ap kraze brize, m ap just pale ak manmi. M ap just pale ak manmi pou m ka wè sa manmi ap fè pou mwen. E sa fè m plezi, sa fè m rankontre avè w de fwa deja, e pou twazyèm fwa, m ta renmen repons w ap ban m lan se yon repons ki pou fè kè m kontan. Wi Bondye pou sa. Sof ke ou konnen, mwen te nan lari lontan, li kòmanse fè ta. Sof ke papi pa konnen m konn nan fè ta konsa. Konprann sa m di w la wi. Kòm m wè telefòn mwen fonksyone kounye a, n ap pale. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pase yon bòn nwit. Ok. Dakò. Sa fè m plezi wi pou m ta gen fanm sa nan vi m. Kisa pou ta fè m ta gen manzè nan vi m menm? E fò m gen fanm sa nan vi m kanmenm paske fanm sa, fanm nan bèl. Li anfòm. E m renmen fanm nan anpil. E m ta renmen gen yon afeksyon ansanm ak fanm sa ki pa ta janm espire nan kè m. E m ta renmen fi a konnen bay la tou, bay la pa janm espire. Men lè de moun renmen, gon pwovèb ki di w, renmen pou yon lòt vi. Menm si nou ka diskite, nou ka fè ti fache, sa pa vle di gen mechanste nan sa. N ap kòmanse ap renmen kanmenm. Wè li tèlman renmen manzè, m pa konn kòman m renmen manzè ankò. E se premye fi m rankontre nan vi m m renmen konsa. E fò m genyen l kanmenm nan vi m. Obligaw fò m genyen l. Waw. Manzè wè m ap mache, manzè ap vini rive. Jan m ap travay la. Se kontre l la, kèt.